jistifye yon moun. Li ka jije w. Se Bondye ki ka jije w, se Bondye ki ka padone w. E m kwè si m t on moun ki gen kè di, m pa t ap la jodi a. Si m t on moun ki mechan, e si m te yon moun, jan moun yo di, lougawou, whatever, sa yo bay la, m pa t ap viv. M pa t ap la. M sot nan lakou La Belle Lune ka Madan Woje, nan ri Monseigneur Guillou. Si w wè m vin la, gen Bondye. Ok, jodi a m vin pale nou de Emmanuella. M te fè premye videyo mwen an, m kwè anpil nan nou gentan gad premye videyo an. Si w poko al gade pou w ka wè sa k te pase avèk Emmanuella. Wi, so jodi a m vin avèk on update koz. Fye yon moun. Li ka jije w. Se Bondye ki ka jije w, se Bondye ki ka padone w. E m kwè si m t on moun ki gen kè di, m pa t ap la jodi a. Si m t on moun ki mechan, e si m te yon moun, jan moun yo di, lougawou, whatever, sa yo bay la, m pa t ap viv. M pa t ap la. M sot nan lakou La Belle Lune ka Madan Woje, nan ri Monseigneur Guillou. Si w wè m vin la, gen Bondye. So, sa m ap di aswè a, se vwa m. Moun ki konnen m, yo konnen m. M gen gwo vwa, m pale fò. So, m pa pral montre moun mwen s on inosan, and then pou m di m gon ti vwa dou, non. This is my voice, and I'm not gonna change it. Menm manman m tout tan konn ap pale, l ap di konsa, ou pale twò fò, pale pi ba, jèn fi pa pale. M di bon, mwen konsa m pale. M pa ka chanje l. So, sa ki fèt la, it's a setup, and I thank God. Men sa k fè w di s on setup? Paske videyo a, lè m te fè videyo a, se nan kontèks manman mwen voye videyo a bay moun nan pou m di l, men nan ki sa m ap viv, jan manman m ye. So, li gen dwa pa fè sa w wè l t ap fè, li gen dwa fin pipi, l jete pipi anndan kay la, li gen dwa twalèt, li vide twalèt la anndan kay la, oubyen nan senk lan, oubyen l pran diaper paske li enkontinan, li mete pull-ups. Li gen dwa pran pull-ups la, l vide l anndan pipi a. Li gen dwa, ou gen rad sal pou al lave, lè w gade ou rive nan laundry a, ou wè tout diaper l te mete yo, ben a pipi yo anndan l. So, li gen dwa antre nan douch la, li fin twalèt, li pran diaper a, l foure l anndan bathroom nan, li mete l nan sink lan. So, se nan kontèks sa m te fè videyo a pou m montre, men kòman manman m ap act. Men m kwè nan videyo a mwen te di manman m, le sang de Jésus, m rebuke sa k sou ou a. Kòmsi jan w fè lè, kòmsi mwen te posede. Posede. And then, m kwè tout moun se Ayisyen, ke w posede, m pa konnen nan sans nòmal or anòmal, yo konn vide dlo sou ou. Mwen menm pou m kalme manman m, mwen vide dlo a sou li. Pandansetan, Ayisyen ap fè pòz yo pa konnen, y al ka ougan yo vide dlo sou yo. Lè y al legliz ap priye sou yo, retire baka, yo fè l pou yo. So se pa m nan yo wè. God is good. Ok. Mwen voye videyo a bay zanmi m nan pou m di pitit, men nan ki sans, men nan ki vi mwen ye avèk manman m. Manman m rive nan yon pwen, se nan nursing home pou m mete manman m. Se jou la lè sa pase, e legliz mwen sòti a, tout rad mwen sou mwen. Manman m goumen avè m, li chire tout po m, tout kò m, tout figi m. So, lè w wè l, yo pa wè lè manman m pran kole m, li rale anndan an. Paske tout pouse m ap pouse l, se pou l pa fè dega devan, m ap pouse l antre nan chanm. E nan fè videyo an, nou tout te wè l, tout bagay sa yo. Mòd gon bagay k ap fèt sou social media a, m pa renmen l, se ke moun k ap bay adrès kot dam nan rete an. Gen anpil moun ki ta renmen fè Emmanuella mal, lè w ba l adrès lan, ou met lavi moun nan ki ta renmen fè Emmanuella mal an danje avèk lavi Emmanuella an danje. Pa bliye Emmanuella gon timoun. So si n al fè Emmanuella mal, timoun nan ap afekte avè l. Ou konprann, timoun nan te voye dlo nan figi grann li se vre. But timoun nan li inosan paske li pa, m pa menm kwè timoun sa gen 11 an menm. Li ka gen 9, 10 an. M ap di nou, pa al ka Emmanuella, pa al fè fi a mal, pa kite l Bondye ap jije avè l. Gon bagay nan America ki rele charge battery avèk lè w bat moun, lè w bat moun nan. Lè w bat moun, ou ka al nan prizon pou nenpòt 10 an ou plis ke sa. Epi Emmanuella s on moun ki ap travay avèk moun ki granmoun. Videyo sa ke yo wè a sèlman ka ap koz Emmanuella pa janm ka travay sou metye ni CNA ki se Certificate Nurse Assistant ni HHA menm ni travay avèk timoun piti paske on moun paske blan an bal wè ke lap bat manman blan an ap di en m pap ka hire on moun ki bat manman so m gentan wè ke e kliyan m yo pap pwoteje, ke yo pap an sekirite, so Emmanuella lavi l gentan fini la nan New York lan la, amwen ke l al nan yon lòt state, paske li gentan gon move record sou li deja. Travay lan pap pran l ankò paske sa twòp pou travay la, e si moun ap pede ripòte ke yo wè Emmanuella sou travay la, travay lan tou ka gen pwoblèm. So Bondye gentan ap kale Emmanuella, map mande nou pou nou pa al lakay dam nan paske dam nan gentan pa gen travay. Nan New York depi ou pa gen travay ou pap ka peye bil ou, ou pap gen kay. A vle di la Emmanuella gentan frete. Bondye gentan fèl peye sal fè a deja map mande nou menm abòne m yo oubyen moun kap gade m yo bay fi a vag. Pa al lakay li, sispann bay enfòmasyon l paske yo gentan kenbe l, yo gentan wè l depi w gen record kote w ap bat moun, lavi w fini. So sa gentan rive dam nan, sispann e pibliye, pibliye e adrès fi an, travay li an, nou moun yo gentan, m panse ke anpil moun gentan rele deja, ke yo gentan konnen sa l fè deja, koz tout sa w mete sou social media yo, Pa sa pa janm efase ke yo toujou la. E m byen kwè ke li nan envestigasyon. Anpil moun ap di konsa ke yo arete Emmanuella, m pa ka di ke yo arete l paske sa m pa konnen. But si yo arete l tou, konnen se akoz de videyo a ke yo arete l paske li bat on granmoun, non sèlman li bat manman l, epi on granmoun li ye, epi manman an li mentally challenged. Sa vle di mentally challenged lan, sa vle di li malad nan tèt. M kwè manman an fè Alzheimer. Pou moun ki pat konnen Alzheimer se maladi bliye li ye, kote ou bliye idantite w, bliye ki moun ou ye. E lè w fè Alzheimer avèk dementia a, ki se maladi, m pa konn kòman yo di l an kreyòl, maladi sa yo, ou vin koz ou vyolan. Ou vyolan, vle di la, lè ou pa ka sonje yon bagay, ou renmen tire kou, w ap joure moun, sa ladan l. But sa pa bay Emmanuella rezon pou l te tire kou sou manman l. Manman l fè maladi dementia oubyen Alzheimer a, m pa fin tèlman sonje sa l te di fè an. Youn nan maladi sa yo. Koz mwen menm, e sa m ap aprann mwen se yon siko, m aprann sikoloji e m ap al nan terapi pou m ka travay avèk moun ki malad nan tèt. So e sa m aprann, so e m ka ban nou bon ide de sela. But m ap di nou, pa anmède madanm nan ankò. Frèt la gentan kale l. Frèt la gentan kale l. Se bay madanm nan vag, kite Jezi jije avè l. Paske la kounya la, li nan men lajistis. Li nan men lajistis. Paske la, m byen kwè ke ap, m byen kwè la, wè, nou pa konn sa n fè la. But se Bondye ki fè nou te wè videyo sa, paske ou pa konn depi kilè l ap bat granmoun nan. Granmoun nan te ka gon stroke de li menm, ou konprann? Li te ka fè yon stroke, si granmoun nan te fè gwo tansyon. Anpil moun ap vin nan comment mwen ap vin di konsa, oh, yo pa wè kòman y ap bat. Kòman pou l bat manman l la? Kòman pou l bat manman l? Si nou di ke nou pa wè jan Emmanuella bat manman l la, ban m ba w, ou rale moun nan, ban m ba w, gen plizyè tip. Emmanuella pa sèlman bat manman l, li abize manman l mantalman, fizikman avèk emosyonèlman. Ou pa ka fè yon granmoun rele anmwe, ap pede rele anmwe, ap joure, ap voye bagay sa yo, jan nou te wè, jan nou te wè nan videyo an. Pou di w ke w pa abize manman w. Kiyès w ap di sa? Se enbesil nou ye? Nou gen 2 zye nan tèt nou. Ou pa ka di w pa abize manman w. Si w nan, ban m ba w Emmanuella, pou Emmanuella, pou Emmanuella repanti e pou li admèt ke li te wrong, ke pou li te admèt sa l fè a pa bon, pou li ka repanti, paske si w, si w fè sa w fè a, ou pa wè sa w fè a pa bon, ou gen pwoblèm. Ebyen kijan w vle pou moun, ke pou moun nan, pou moun e asepte yo pandansetan ke w ap fè sa k pa bon? Ou pa ka panse ke moun yo p ap fache avè w pou sa cheri. Fòk ou admèt sa w fè ki pa bon antan ke yon kretyen jan w di w se kretyen w ye an, epi w al kot Bondye w mande Bondye padon, Bondye m konn sa m fè a pa bon, admèt sou Facebook. Koz video w fè a, video a vin gate bagay la plis kote ou al kote w ap di konsa ke ou pa bat manman w. Ou pa ka fè, ou pa ka fè sa cheri. Nou wè sa w fè an. Nou wè sa w fè an. Kounye a la, non sèlman ou voye li bay zanmi w. Poukisa w fè yon video konsa w voye bay zanmi w? Ou pa ka fè yon video konsa w voye bay yon moun. Sa se yon bèl bagay ou fè la, ou voye l bay yon moun wè. Epi w ap vin di se yon set up. E jou a k te rive pou yo te kenbe w ap fè manman w abiz. Ou pa ka di sa se yon sèdòp li ye non. Ou voye yon videyo pou yo wè jan w ap maltrete manman w. Epi w ap vin di konsa, oh non m pa t ap jwe manman w. Oh, m p ap sòti san ke manman m pa sòti. Ou te serye a sa w di an. M pa bezwen, m pa kè konbyen fistre w fistre. But gen mo w pa sipoze di se manman w li ye. Kòman w ap santi w lè pitit ou a grandi avèk yon fi nan kay lan epi fi a di met manman w deyò pou l di manman flanke w deyò. Flanke w deyò, ou vin gate fwaye m la, m pa bezwen w la, m ap mete w nan nursing room, m ap bagay, m ap des, m ap epi l ap fè hahahaha! Pran videyo a! Pran videyo a! Pran l! Pran l! Entèl te di m konsa, bon Jacqueline nan li menm, Jacqueline nan koupab tou wi, m pa konn ki moun ki Jacqueline nan, but moun mete al chache kiyès ki Jacqueline nan paske ou bay yon moun yon move ide, ou di l konsa, ou pa vin kite manman l kraze fwaye l Jacqueline, kiyès ki Jacqueline nan? Jacqueline ki moun ou ye? Se ou k met Emmanuela nan sa li ye an wi paske se ou k te di sa. Epi sa k fè m pi mal pou Emmanuela se ke timoun li an, Child care pral pran l. Child services pral pran l nan men l paske nan enviwònman timoun nan ap grandi an l pa bon, sa vle di kèk y ap wè timoun nan an danje paske Emmanuela ap montre timoun nan kijan pou l bat granmoun. Emmanuela chaje avèk pwoblèm la. Li chaje avèk pwoblèm, li chaje avèk pwoblèm. E m di mèsi Bondye kote Emmanuela viv nan yon peyi kote gen jistis, paske nou konnen peyi pa nou pa vrèman gen jistis. Sa vle di granmoun nan ap jwenn jistis li avèk Emmanuela. E manman l li ye, manman ap toujou pran pou pitit. But Emmanuela, sa w fè a pa bon. Epi ou pa ka, epi se te jou pou yo te kenbe w, ou te filme l voye l ba yon moun, epi Bondye antre nan kè moun nan pou moun nan te pibliye w sou Facebook, sa rive. Sèlman sa w ka fè, admèt ke w wrong. Video ou fè avèk Raldous lan vin kraze sa nèt. Ou vin kraze sa nèt. Si yo pa t fè video sa avèk Raldous, ou te fè pwòp video kote ou t ap chita eksplike di moun yo, ou mande yo padon. Oubyen w chache yon lòt moun ki pi enfliyans, ki ka ba w bon ide kijan pou te retire tèt ou nan sa w ye a. Paske ou vin chita sou kanape avèk manman w epi w pa vle admèt sa w fè ki pa bon. Fòk ou te di sa w te fè a ki pa bon an. Paske la, ou voye tenten. Ou voye tenten, Emmanuela. Wi, but m ap di moun yo, pa al kay Emmanuela. Silvouplè, pa al kay dam nan. Dayè, moun ki bay adrès Emmanuela, si gon bagay ki rive l, w ap koupab. Paske se ou menm ki ale sou social media ou bay adrès dam nan, tout enfòmasyon li. E m ap di moun sa, pa bay moun adrès Emmanuela, paske si yon bagay ta rive l, l ap sou kont moun ki te bay adrès fi an. Konprann? Bondye di pa rann mal pou mal. Emmanuela gon manman ke l pa konn kijan pou l te apresye manman an. But Bondye gentan jije avèl paske Emmanuela nan anpil pwoblèm timoun. Nou pa konn nan ki pwoblèm fi sa ye la. L ap pèdi pitit li, li ka pèdi pitit li, epi y ap pran manman l nan men l. L ap pèdi travay li, fi a p ap ka peye bil li. E! Nan Amerika se yon peyi moun chaje avèk dèt, se sou kredi kat moun viv. Fi a gen anpil pwoblèm, anpil, anpil pwoblèm. So m ap di nou sa, sispann anmède fi an. Fi an gentan nan wonn, li gentan kòmanse ap peye l paske Bondye di w tout sa w fè sou tè a e sou tè w peye l, respekte manman w, respekte papa w, respekte tout moun ki pi gran pase w, paske chatiman Bondye ap lage sou moun ki pa respekte granmoun, hee pa gen dlo k ap ka lave l. So e videyo sa m te pote pou nou. Pou moun k ap pede gad videyo yo pa janm abòne, abòne silvouplè, abòne sou chanèl lan, eme videyo a, ban m yon ti like, share videyo an, kòmante silvouplè. M pap kab gen tout moun sa yo k ap gade m epi nou pa abòne, sa pa ankouraje jèn ayisyen fè travay ki bon pou nou. So pa bliye abòne sou chanèl lan, pataje li, rele yon fanmi w, yon zanmi w vin gad videyo an pou nou ka toujou gen bèl ti videyo sa yo kote m ap pale de tout bagay ki enpòtan nan sosyete ayisyèn nan. M ap di nou mèsi, m renmen nou anpil. N a wè yon lòt lè. Si w pa gen yon bagay nice pou di, pa kòmante. Gen yon bagay ki di konsa si w pa gen anyen pou di, pa pale. So pou tout moun k ap vin joure m yo, lè n ap joure m nan sa pa afekte m vrèman paske mwen se yon moun ki fò, Bondye sou kè m e m konn kiyès mwen ye. Ok!